Stardens Production l ye. Non, non. Èske ou ka wè l ap pase, ou ka di m men ki kote ou te wè l? Sa k fè w enterese de Stardens konsa? Paske m konn Stardens pa t zanmi w. Pou le moman la, mwen, se sèlman fanm nan m wè ki enterese m. Paske yè swa m dòmi, m wè fanm nan voye chèche m pase, e pati m benyen pati la menm. Ban m di w yon bagay. Ou wè menm fanm sa ki anpeche w pou w kenbe Bib ou, chan desperans ou nan men w pou w sèvi Letènèl nòmalman, se menm fanm sa tou k ap anpeche nanm ou sove. Se menm fanm sa tou k ap mennen w nan lanfè. Se menm fanm sa tou k ap mete w dozado avèk Letènèl gwo ponyèt la. M pa kwè bagay sa. Paske fanm nan. Ou pa kwè bagay sa? Ou pa wè chak tan ou retounen vin legliz ou toujou ap gade dèyè? Pa bliye Letènèl di konsa, yon moun ki chwazi mache avè m pa gen dwa gade dèyè. Depi ou mete men w nan pat la deja ou pa gen pou vire je w gad dèyè menm. A vle di si m mete men m nan pat la m pa gen dwa gen fanm tou? M pa di w pa gen dwa gen fanm, men w ap kite Letènèl chwazi yon fanm pou ou. Non monchè, Letènèl pa konn bay fanm. Enben l ta pran youn pou mwen deja. Letènèl pa konn bay fanm? Non. Wi demwazèl, m ap tann ou tande, pa gen pwoblèm. Oh, m bliye bon non m. Non pa m se frè Ti Richa. Non pa m se Giovanni. Ou pa di non m Ti Richa. Ok ma sè, ok ma sè, m ap tann ou tande. Non pa m se Emakoul anba linèt. Frè Ti Richa. Frè Emakoul anba linèt. Mesye ban mwen. M ap tann ou wi, m ap tann ou. Ah, Li fè m wont cheri, ou pa ka kite l tonbe Ti Richa, li fè m wont. Enben, ou pa, ou nan stil ou, m pa, e ou k ap fè moun yo pa. Lè w konnen w grangou, pa vin preche moun levanjil tande. Cheri, pandan m ap pale avè w la, vant m ap bouyi vre, ou pa, an fè ou fann Ti Richa. Fè ou fann Ti Richa, monchè. Kòman ou fann lan? Ou serye nan sa w ap fè a? Sa w ap fè la, Ti Richa? W ap fè moun wont ou menm. Ou pa moun pou moun ap preche levanjil avè w non. Bondye a menm. Cheri, eskize m. Kòman n pran levanjil Bondye a? Cheri, mèt mete w fann. Bon jwèt? Mete w fann, cheri, silvouplè. Ou frit kisa? M pa t konnen m te legliz non. E menm ke m legliz se yon librè li ye pou m bay. M ap tann ou devan lakay wa. M pa konnen kòman bagay yo ap prezante, tande. Sè so ou ye. Baw, baw! Mwen la. Bonswa, m pa pi mal non. Bon, tande non. Genlè w pa t gen pwoblèm vre. Bon, ban m randevou demen, m ret chita on kote. Ou te di m chita on kote, w ap vin jwenn mwen. Depi m annik site non m, w ap vini. Non, men ban m di w, ou pa ka. M chita w pa m vini, ou pa ka ban m pot chay. Ou te sipoze vin a laye w. M te di w sa laye a pou w vini. Tout kote w ap pase, fò w toujou mache a laye a nenpòt koze, nenpòt kote ou kwaze m, epi pou m ba w sa w ap ban, pou m ba w sa m ap ba ou a. Kòman dekouraje a? Wi, paske ou te ban m randevou sou 2 jou, m tounen m pa jwenn ou. Se randevou plimen m te ba ou pou m te ba w 1000 goud ou t ap vini. Sa yon lòt bagay li ye wi. Ki t ap itil mwen toujou. E sa w ap chache wi. Bon. Apa frè a detann. Eskize m wi demwazèl pou konpòteman jenòm nan pa. Non m pa gen pwoblèm non. Dakò? Wi, sa va. M swete sa p ap deranje w. Non, sa va. Antouka, m ap tann ou kòm m te di w mèkredi, m ap tann ou nan etid lan, m ap tann ou ok. Ti Richa jan ke nou ka wè l ki toujou ap preche levanjil e Ti Richa se youn nan moun ki pran levanjil la oserye pandan gen anpil lòt moun ki di yo legliz poutan yo pa legliz. Daprè ou de kiyès map pale? Map pale de frè Ti Bwazo kote li menm tèt li fin pati kote ke chak tan li menm li ale legliz se bouda fidèl yo li menm lal veye donk Ti Bwazo pa yon moun jan ke m te di l nan tout epizòd yo se ke Ti Bwazo pa yon moun ki vrèman al legliz se yon blofè. Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou sou chanèl la. Donk nap jwenn orijinal feyton sa nou ka wè sou chanèl Courier Jackson nou ka wè kap fè anpil bèl travay nan kominote ayisyèn nou an. Donk sou chanèl li an gen anpil bèl feyton ki bay anpil egzanp. Donk feyton sa se youn nan gwo bout tonton feyton ki gen la ki se levanjil gwo ponyèt. Jan ke nou wè l, èske Manbo Kawòl ap gen chans konvèti? Kidonk nou poko konnen, men si Manbo Kawòl pran levanjil la, l ap yon meyè solisyon paske Stardens dèyè Kawòl, Kawòl dèyè Stardens. Ann enjoy moso epizòd sa. Bon, e pa konsa pou pale. Kiyès ki di misye se chimè m ye? Ou gon fason pou konpòte w menm. E pa pawòl Bondye w ap bay la non frè m. Men nèg ki fin preche kounya w ap jije moun. Wi frè m. Kiyès ki di w se chimè m ye? Sa pou m di l la ti Richard. Ok, baz. Moun pa gade moun sou stil yo pou di se vòlè l ye. Baz, ou konn kijan w preche a nèg sa yo? Baz, e, eleman. Kijan pou m preche avè l? Ou pa konn. Kòmsi joure l? Ti Richard pa resevwa se de fòmasyon pou ap mache preche moun sa yo. Nèg la gon jan pou preche l. Baz, kolòn sa k genyen menm. Bondye ap vini frè. Ou pa resevwa fòmasyon, Ti Richard. Èske w konprann? Kite m pale a misye. Sa e frè levanjil, wi. Wi, Bondye ap vini, patnè. Frè m, èske w fè lapè ak Kris deja? Baz, konprann ou fè m, kite m tande sa misye ap di a. A monchè, OG, fò w konvèti monchè. Pa gen pwoblèm non, make sure jan m di w la, m se dènyè moun ki ka ranpli lay sa pou ou. Ou tande sa m di w? Dakò cheri. Ebyen dakò. Ok. Mache ou layite mouda w nan lari a. Ou ta konnen. Fò w konvèti menn. Kilè w ap pull up sou nou legliz la? Silans non menn. Si nèg la pull up sou ou nan mèkredi non menn. Mèkredi aprèmidi e gran bagay k ap genyen legliz la wi. Kisa k pull up la menm? Baz, kite misye preche ann atann. Kite misye preche. Jan l ap preche a, m. Li nan sans ou. Li nan sans ou. OG, gade non. Gen yon vèsè nan Bib la ki di 2 Korentyen. Li di si w ap mache nan fènwa ou pa vin jwenn Senyè a. Monchè yon bèl vèsè wi. Si w ap mache nan fènwa, ou pa vin jwenn Senyè a, li pa bon pou ou. Fò w vin jwenn li. Sa vle di fò w konvèti baz. Kòmsi la, se pa misye a ou pran. Kòmsi e misye t nan sans ou, pa vre? Mwen m twò debye pou ou pa ka tande pawòl. Frè Ti Richard, kalme w, kalme w. Pa bezwen fè jalou. W ap fè m twò baw baw. Pa mwen menm. Wi frè pa m. E se lè rad boule tèt ou kò oubyen se dife, se dife ki misye k ap manke w dega. Bon, kounye a nou tou lè de a, levanjil n ap preche. Non, e pa sa, e pa sa. Sa k fè w gentan rive nan cheve nan tèt mwen la? Misye remake flanm dife a. Bondye voye l nwa, Bondye voye tout cheve moun nwa, mwen pa w la, yon ti jan m pa konprann li. Misye gen vòlkan nan tèt li. E frè Gazman koulè w ye? Patnè m w ap mal pou konprann sa. Cheve a ou wè k vin koulè sa, se paske m manje twòp mayi lakay mwen, li enfliyanse sou tèt mwen. Ah, e mayi a t fè w chanje koulè tou? Gen bagay n ap mal pou konprann. Kòmsi la, e mayi a k fè don koulè sa tou depi w ri pou l anvayi w? Oh! Wè misye, misye se yon nèg ki frekan anpil. Ah monchè, ah OG konvèti monchè. OG, OG, la e derespektan w fè la, pa gen bagay OG. Ah monchè, pa gen bagay konvèti. Ti Richard men, n ap prale men. Wi m kanpe la, lè nou fin pull up, na di m nou pull up, nou fin pull up. Ou wè, ah monchè, wè gen de bagay ou p ap janm fè l ankò. Ah monchè Dexter, pa gen bagay pou n ap goumen monchè. Pull up sou nou legliz la, ou pa konprann, pull up sou nou kouskous, w ap bèt men, ou pa konprann? Yeah, ok OG, ou nan sans mwen. Ou nan sans mwen tou. Di sa k fè wè m jis kòmsi ta renmen al legliz la. Yeah. Pou fason ye a se. An men fò pull up legliz la. Pou fason ye a. N ap tann ou, n ap tann ou. Wè pou fason ye a, m deja yon frè. Sa vle di wè, si m al legliz la, nou tou lè de a ka preche levanjil pou fason w ap preche l la. Wè, wè, tande nou, tande nou. M renmen sans ou wi. Ban m kòb, ban m yon ti kòb ofrann sou ou. Kòb ofrann? Jere m yon ti kòb ofrann. E sa w konnen k pase? E m gen kòb vre, m gen kòb vrèman. Pase wè, e si m al legliz ou a, gen de bagay nou ka reyalize. Nou ka reyalize. Tankou bib, gen tout moun, gen moun legliz la ki gen bib deja. M gen yon pakèt bib lakay la. Apre sa ankò gen lòt bagay m gen. E manman m ankò p ap viv isit, papa m p ap viv isit. Oh! Ah monchè! Ok, ok, pull up sou nou, pull up. Pandan m ap pale avè w la, vant m ap chante. Talè, talè, ou pa ban m non, non. Mwen renmen frè Emakoul anba linèt. Frè Emakoul? Frè Emakoul anba linèt. Enben deja frè Jimmy. Enben ok, pull up, pull up, pull up. Manman p ap vle wè pitit. Pitit p ap vle wè manman. Papa ap pran pitit, pitit ap pran manman, kouzin ap pran kouzin, frè ap pran sè. Letènèl te di sa, men pawòl sa yo ap akonpli la kounye a nan moman. M ta swete ke ou remèt nanm ou bay Letènèl. Retounen vin jwenn Letènèl pou tout bon, pa retounen pou vire gade dèyè ankò. Monchè m ta fè sa jodi a vre wi men se pa fòt mwen paske m gen yon ti grenn m pa ka m pa ka konvèti kounya paske se li menm ki te rann mwen chite e fòk nou tounen nòmalman se avèl pou m marye konsa m kapab repran levanjil la frèm. Men frèm, èske w konnen menm sa ki an. Anpil nan moun sa yo pa vle koute kisa ki levanjil la donk anpil nan yo inyorel donk pa bliye se nan levanjil ou ka jwenn tout bagay pa bliye donk se levanjil ki chanje frè Dumax e se levanjil kap chanje stadens e se levanjil kap chanje manbo Carole ou te mèt wè yo nan eta ke yo ye a. Letènèl gwo ponyèt la gen pou l fwape pye l yon jou pou Stardens li menm asepte Kris. Jan ke nou wè l, Stardens ki pa sispann fè malfektè, Stardens ki toujou rete ak fason ke l ye an. Donk Stardens nou ka wè se yon nèg ki vrèman frekan, kote ke Stardens pa gen okenn respè pou pèsonn. Èske se paske Stardens li menm konnen ke li gen anpil pouvwa, kote ke li menm li ka tiye, li ka pran zonbi jan ke nou wè l la. Stardens nou te wè nan epizòd ki te pase yo t ap mache ansanm avèk tout pè zonbi l yo, ebyen sa fè lontan Stardens li menm pa deside mache ak pè zonbi l yo, donk nou poko konnen kilè Stardens li menm pral mache ansanm avèk pè zonbi l yo. Manbo Kawòl se youn nan moun li menm ki toujou ap pran pòz ouvè kò l poutan li pè Stardens, donk ou menm. Ou pa ka konsa, se ke Stardens li menm pa yon moun k al legliz, ou menm ou pa yon moun k al legliz, ou ka mete grenn nan mouda w, ou kon. Ou gade ke sa ke ou menm ou ka fè ansanm avèk Stardens, paske Stardens bay anpil pwoblèm. N ap wè pou yon lòt analiz.